Gen anpil fi ki konn di ke se bèlmè yo, se matlòt yo ki fè yo pa ka fè pitit. Pafwa se yon pwoblèm yo genyen, swa se twonp yo k bouche, oubyen se fibwòm, oubyen se yon enfeksyon ki ap ba yo pwoblèm. Yo pa pral lopital. Anpil nan fanm ayisyèn nou yo pa renmen al lopital. Lè yo gen pwoblèm yo pa ka ansent, e lè yo ansent tou gen ladan yo k pa vle ale lopital. Mezanmi anvan nou panse mal medam mwen yo. Se vre bèlmè w ka pat vle relasyon an, bèlmè w pat dakò renmen an, men ou pa ka kouri di se bèlmè w ki fè w pa ka fè pitit. Èske w te wè yon jinekològ deja? Ou di se matlòt, se premye fi mari w te genyen ki mare w, se bèlmè k mare w, ki fè w pa ka fè pitit. Kisa doktè te di w madam? Èske ou t al wè yon jinekològ, jinekològ la di w li enposib pou gon timoun? Ou annik rete konsa, ou pa gon kenn prèv, ou leve, ou pa vle al lopital, o ou gentan konnen sa w genyen, se mare yo mare w. Madam al wè yon jinekològ, ale lopital, al fè yon tchekòp pou yo wè kisa k pase ki fè ke ou pa ka ansent ou mal pou ansent. Pafwa se pozisyon yo, doktè yo konn voye moun al chanje pozisyon, pafwa se yon enfeksyon, pafwa se yon lòt pwoblèm moun nan konn genyen ki fè ke li pa kapab ansent. Medam mwen yo silvouplè, avan nou panse mal, avan ou panse mal de yon moun pou kenbe yon moun sou kè w, ale wè yon jinekològ pou l fè yon tchekòp pou ou, pou w kapab wè sa k pase. Bon, lè w fin al wè jinekològ sa pitit, kounye a li vin di w men pwoblèm nan, ou swiv yon tretman ou vin ansent. Kounye a kisa w pral di? Hein? Ou pral di konsa kote yo te mare w la yo demare w? Silvouplè madam retire sa nan tèt ou. Ale wè jinekològ pou l wè sa k fè w pa ka ansent. Wi ou ta renmen gen yon timoun. Wi mari w gen timoun deja, ou santi w gen pwoblèm lè w ap wè lòt timoun mari w yo, ebyen al fè yon tchekòp pou w wè sa k pase w. Pa kouri panse se matlòt, se bèlmè w k fè w pa ka fè pitit. M te pote ti konsèy sa pou nou, medam ayisyèn mwen yo silvouplè. M konnen anpil nan nou nou pa renmen ale lopital. Lè nou ansent e lè nou pa ansent gen nan nou ki pa renmen ale. Lè w ansent lan menm se lè sa w bezwen pou w ale lopital la pou yo kontwole kòman bebe a ap dewoule, kòman peryòd gwosès la ap dewoule. Se pou w ale wè yon jinekològ pou w kapab konnen sa ki pase. Mwen renmen nou anpil, m te pote ti konsèy sa pou nou, se te Miss Alice Lovely. Pa bliye abòne, kòmante, like.